Bonjou, bonswa tout moun, sa depann de lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Roselène. Non pa m se Rosie. Jodi a, nou vin envite w al abòne avèk chanèl Bami Production Haïti. Sou li w ap jwenn tout bèl videyo tankou fòmasyon, aktyalite, konsèy, feyton e ribrik Alo Agro. Envite fanmi w. Envite zanmi w. Pataje. Like. Kòmante. Ret branche. Hello guys, non pa mwen se Theoda Sodley. Donk, n ap pwosede avèk ribrik Alo Agro an. Mentnan, jodi a nou pral pale nou de tamaren. Men avan nou kontinye, donk, mwen konseye nou pou nou al abòne sa avèk, donk, chanèl YouTube Bami Production Haïti. E answit, donk, al vizite paj Facebook nou an. Annik tape enpòtans de nos plantes epi answit, donk, n ap jwenn tout enfòmasyon. Mentnan, jan m te di nou avan, donk, pa bliye ke plant yo gen anpil enpòtans pou nou e ki ap viv, e donk, yo gen yon enpòtans byolojik paske, e donk, sa depann de ki fason ke ou fè plant lan, donk, nan ki tèren, epi donk, ki angrè ou te mete ladan. Men donk, plant nou yo, donk, sitou an Ayiti, se souvan de plant biyo, sa vle di, donk, nou itilize, donk, angrè byolojik pou nou fè yo. Mentnan, donk, tamaren, li se yon ab, ok, e so, li soti, donk, nan fanmi des Rosaceae. Mentnan, li se yon plant nòmalman ki twopikal, ki gen non syantifik li ki se, donk, Indica tamarindus. Mentnan, plant lan, donk, li soti de, li fleri chak novanm e a janvye, e li donnen, donk, de mas e a jiyè. Mentnan, li gen anpil enpòtans pou kò an. Donk, sa va depann de, donk, nan ki fason ke ou pran. Paske fèy lan, ou kapab itilize l, donk, pou fè salad, paske li fè, donk, dan timoun yo pouse byen. Epi, donk, ou ka itilize fèy lan tou, donk, lè w ap fè soup. Mentnan, ki byenfè ke, donk, li bay nou? Li konbat enfeksyon, sa vle di, donk, nòmalman, li se yon antioksidan. Epi answit, li konbat vyeyisman. E donk, sa vle di ke li pran selil yo ki nan kò a, li rann yo, donk, jèn. Ok? Epi answit, donk, li fè po w vin rezistan. Sa vle di ke si w vin granmoun, ok, mentnan w wè po w fè anpil pli, mentnan, donk, a lèd de tamaren, donk, li kapab ede w. Ok, epi, lè w gen gòj fè mal tou, li ede w pou kapab, donk, elimine doulè lan. Mentnan, si w pa ka respire byen, ok, so, li ede w a respire trè byen. Epi, donk, nòmalman, donk, pa bliye ke li fè dan timoun yo pouse byen, e pou moun ki manman pitit yo, nòmalman, lè nou gen timoun nou, nou ka eseye ba li, donk, pa twòp anpil, ok, donk, se avèk fèy lan pou timoun nan, epi answit, donk, ki ap ede l dan l pouse san pwoblèm. Epi, li bon pou tansyon, pou moun ki, donk, soufri tansyon yo, li bon pou nou, e, donk, li pèmèt aske ou genyen yon bòn sante, donk, pou pa fè kriz tansyon. Epi, li gen vitamin C, li gen vitamin B1, li gen vitamin B2, li gen vitamin B11. Paske se yon plant ki gen, alò, donk, li si anpil, ok? Donk, li si. Men, donk, ti asid sa ke nou wè l genyen an, se paske se twòp vitamin C ke l genyen, ou pa ka pran l anpil. Lè ou pran l anpil, donk, li gen de mefè ke l fè nan ou menm, li fè trip ou vin sansib, donk, li fè l vin trè fen, ok? Mentnan, pa eseye pran l anpil paske eksè an tou nwi. Mentnan, kijan ou ka pran li? Ou ka fè ji an sa avè l, ok? E avèk pulp la, epi answit, ou ka pran 20 gram de pulp nan yon lit dlo, ok? Donk, sa vle di ke pulp yo se grenn yo, ok? Donk, sa ki antoure grenn nan, ok? Donk, ti sa ke ou jwenn, ok? Donk, ki sou grenn nan, se li menm ki pulp lan. Se li menm ou pral itilize nòmalman. Donk, ou blende l, ou dimwens, donk, ou pile l. Mentnan, pou jwenn sa w ap chèche an, donk, se pa grenn nan, ok? Men se sa ki sou li an, ok? E donk, sibstans pou pran an, ok, se li menm ki pi enpòtan. nan fwi an. Donk, pa bliye, li enpòtan anpil, donk, pou moun ki fè tansyon, paske, donk, nou wè se yon maladi ki ap ravaje mond lan, donk, e poukwa pa an Ayiti, paske moun yo fè tansyon anpil. Pran ti tamaren nou, epi li bon anpil pou gason ki manke fòs yo, paske, donk, li bay andirans seksyèl, ok? E, donk, li bay bann tou, ok? E ou kapab itilize, donk, ekòs, donk, tamaren an pou kapab, donk, fè tizann sa avè li, paske li enpòtan anpil pou gason yo. Mentnan, se te yon plezi. Pa bliye, donk, ekri kesyon nou yo nan kòmantè ke n ap fè. E, donk, abòne sa avèk chanèl la. Mèsi bokou. Donk, randevou se pou yon lòt ribrik parèy.